guys, bienvenue nan channel la, si se premye fwa n ap fè rekonesans, non pa m se Jennifer, e jodi a nou vin pale de 5 pi move bank ke ou kapab itilize nan Amerika pou ouvri checking account oubyen saving account. Ok, avan menm mwen kòmanse, mwen vle mete yon disclaimer sou videyo sa, sa m ap pale yo la se pa konsèy finansyè, ok, se pa konsèy finansyè. E mwen menm, mwen pa konseye w finansyèman. M jis ap ba ou enfòmasyon selon de eksperyans pa m e rechèch ke mwen menm mwen fè. So, ou menm k ap koute videyo sa, ou bezwen pou fè on rechèch pa w e ou menm pou fè desizyon selon de sa k ap pi meyè pou ou menm avèk lajan ke ou menm ou travay di pou fè. Ok, so, ann ale. So, premye bagay, premye bank ke nou menm nou pral pale de li, se bank ki rele Wells Fargo. E m kapab di w konsa, lonmen non bank Wells Fargo a, li yon ti jan fè m mal. Paske lè m premye vini isit, premye, actually, yeah, lè m premye vini isit, premye bank ke m te ouvri kanè bank ansanm avè yo, se Wells Fargo. E mwen toujou genyen Wells Fargo kòm yon kanè bank. And rezon ki fè m kenbe l se paske se li menm mwen itilize pou tout tranzaksyon biznis mwen. So, pou m ta louvri yon lòt kanè bank, epi pou m ta transfere tout bagay biznis lan sou kanè bank lan, pou mwen menm, yon ti jan twòp travay, ok? So, m deside kite l la. Men, Wells Fargo li menm, m pa konnen si nou chonje, Wells Fargo nan 2000, between 2000, 2016, te gon gwo skandal ki te pete between 2015 a 2016. Ok, men bay sa li menm li te kòmanse depi 2002. Mwen menm m potko menm Ozetazini depi l kòmanse. men gwo tonton pwoblèm nan li menm, li vin fè nan 2016. Kote, bank lan li menm, li t ap abize praktis li, li te itilize anplwaye yo pou yo fè fwod, pou yo fè sinye sinyati moun ki gentan genyen kanè ansanm avèk yo pou yo fè fwod. So, tout bagay sa yo te vin fè bank lan li menm, m kapab di w konsa, bank lan li menm, li vin pèdi konfyans, piblik la vin pèdi konfyans li nan men, konfyans yo nan men bank lan. E tout skandal sa fè bank lan li menm li pa janm rekipere repitasyon l te genyen avan. So, paske depi ou gen lajan moun nan men w, epi yo konnen ke w ap fè fwod ansanm avèk li, sa vle di moun vin pèdi konfyans nan men w. Ok? So, yon lòt bagay ankò se ke bank sa li menm, e moun k ap sèvi moun andedan, swa lò, se pa, bon, m p ap di moun k ap sèvi moun andedan bank lan non, but moun lè ou rele nan telefòn, anpil kliyan ap di konsa, moun yo pa sèvi ansanm avèk yo byen, oubyen moun yo pa rezoud pwoblèm yo lè yo rele pou yo konplent de yon bagay. Ok, se sa k fè li enpòtan depi w nan biznis pou konn kijan w ap jere kliyan w, ok? Se, si w ap vann sou eBay, mwen menm se sou eBay avèk Poshmark ke mwen menm mwen vann. So, si ou gen yon pwoblèm avèk yon kliyan, toujou konnen ke chache tout fason ke ou menm ou kapab rezoud pwoblèm kliyan, paske si ou kite eBay li menm li rantre nan pwoblèm nan, sa ka vin afekte account ou. So, fè si ke lè w ap vann, whether se sou eBay w ap vann oubyen sou Shopify, whatever, fè si oubyen se on business w ap fè live, whatever, ke nenpòt tip de biznis ou genyen an, fè si ke ou konn kijan pou jere kliyantèl ou, ou konn kijan pou jere kliyantèl ou, paske moun sa yo menm, se yo menm ki ap pote lajan ba ou, so se pou jere yo byen. Ok? So, dezyèm bank ke m pral pale de li, se Bank of America. M konnen gen anpil moun ki gen Bank of America, mwen menm m pa genyen kanè ansanm avèk yo. E bank sa se yon bank ki gen anpil, anpil, anpil kliyan. E mwen kwè se bank nasyonal peyi a li ye, sa k fè l rele Bank of America, m kwè. But, anpil moun ap complain de bank sa, paske ankò, customer service, moun k ap pale avèk moun yo nan telefòn yo, pa pale byen ansanm avèk yo, epi ankò, chaje moun yo, e moun yo pa t konnen pou kisa fi sa yo t ap chaje. So, kounye a, apre tout envestigasyon ki vin fè, yo te order bank sa li menm pou l peye 200 milyon dola. So, ankò, tout sa yo vin fè. Piblik la li menm, li pa gen konfyans nan bank sa, paske imajine ou te ka gen lajan sou kanè w, lè gade w wè lajan ap pati, ou pa menm konnen ki kote l ap fè, e poutan se bank lan k ap chaje w pou yon pakèt de pou yon pakèt de fees ou pa menm konn poukisa yo ye. So, sa vin fè bank la li menm, li vin pèdi repitasyon l, men se pa yon bank ki ap ale okenn kote, just that gen anpil moun ki pa vin gen konfyans nan bank la ankò, menm jan yo te genyen l avan. Ok, so, anyway, so, lòt bank ke nou pral pale de li, se yon bank ki rele Credit One. Ok, m gen Credit One, en pi move bank m te kapab frekante. Ok, pi move bank. Mwen menm, m eksperimante sa, e sa moun yo di, avèk sa mwen eksperimante. Wow. Anyway. So, bank sa li menm, oh my God, m pa menm konn ki kote pou m ta kòmanse. So, lè w rele moun yo, sa ou mande pou yo fè a, yo pa janm rezoud li. Mwen menm, m genyen bank sa, se premye bank ke m te genyen kredi kat ansanm avèk yo. Ok? So, depi an 2018, mwen gen yon kredi kat ansanm avèk yo. Premyèman, m te kapab access account mwen online pou m fè peyman, pou m gade tout bagay, tout tranzaksyon m fè. So, kounye a, m te vin chanje telefòn, epi m vin pèdi aksè avèk bank lan. M vin pèdi aksè avèk kanè a. M rele yo, m eseye chanje passcode mwen, li pa travay, m eseye fè tout sa m te kapab fè pou m troubleshoot, li pa travay. So, m rele yo, m di yo pwoblèm nan, e yo mete plizyè tikè andedan pou supervisor rele m, sesi sela ba, yo pa janm rezoud pwoblèm nan. Jiskaske nou nan 2024, wi, sa apre 6 an, actually, m te itilize kanè a online pou 2 an. Depi 2020, nou gen 4 an, pwoblèm nan poko janm rezoud. E se sa k fè mwen menm, m pa itilize kat sa, m itilize l sèlman yon fwa pa ane paske m pa vle yo fèmen l, paske se youn nan kredi kat ke m genyen pou plis tan, e m pa vle pou yo fèmen l, pou sa pa afekte kredi m, se sa k fè m kenbe l. Men, bank sa li menm, sèvis yo pa bon, yo pa rezoud okenn pwoblèm lè w rele at all. Ok? So, lòt bank ke nou pral pale de li, se bank ki rele US Bank. Ok? So, maybe gen anpil moun ki ka pa konnen de bank sa, but bank sa li menm, li gen plis de 39% moun ki kite l, ok? Paske ankò customer service, guys. Èske nou wè enpak, like, enpak customer service genyen sou yon business? E sa k fè li enpòtan, ou menm ki gon small business, pou konn ki jan w ap jere kliyan. Epi tou yo te ouvri yon pakèt, se tankou bank sa yo menm yo mèt kòmanse ap fonksyone byen, epi yo kòmanse ap fè bagay fraud, yo ap ouvri kanè sou non moun, yon pakèt, I don't understand, m pa konprann poukisa, yo mèt fonksyone byen, sanble yo wè pa gen ase kliyantèl, yo ouvri kanè ki pa otorize, yo ap fè fraud, yon pakèt bagay, m pa konn. Lòt bank ke nou pral pale de li, se bank ki rele PNC, oubyen PNC, ok? So, PNC North America. So, bank sa li menm, mwen pa genyen l e mwen pa konnen okenn moun ki genyen l. So, selon de rechèch ke mwen menm mwen fè, e bank sa li menm, rezon ki fè li youn nan pi move bank pou itilize, se ke yo chaje moun overdraft fee. So, menm ke ou fin gen yon sèvis ke yo bay nan bank lan kote ou kapab enroll account ou nan overdraft fee protection. So, menm ke ou genyen pwogram sa, yo toujou chaje ou overdraft fee. So, bank sa li menm, li vin parèt yon bank ankò k ap vòlè lajan moun. Se sa k fè li menm, li vin pami bank ke moun pa vle frekante, fè biznis ansanm avèk. Alright, so dènye bank ke nou pral pale de li, se bank ki rele Citizen Bank, ok? So, bank sa li menm, m pa fasil wè l kote m rete a, but m konnen se yon bank ki popilè, e bank sa li menm, rezon ki fè l vin nan kategori 5 bank ke moun pa vle frekante, oubyen 5 bank ke moun kategorize kòm pi vye bank pou fè biznis ansanm avèk yo, se ke yo pa bay moun lajan, e yo pa bay moun, se tankou yon moun fè fraud sou kanè ou, ou rele yo, yo pa vle bay moun lajan. Sa vle di yo pa rezoud pwoblèm dispute lè yon moun pran kanè, pran enfòmasyon kanè ou epi yo itilize l san otorizasyon, bank sa li menm yo pa rezoud pwoblèm sa e yo chaje moun plizyè fwa. Sa vle di yo kapab chaje w tou ap de fwa pou yon tranzaksyon ke ou menm ou fè yon sèl fwa. So, tout bagay sa yo, an reyalite, se de pwoblèm ki fè bank sa yo menm yo vin nan kategori pi move bank ke moun Amerika, selon de eksperyans pa m, gen de nan yo ke mwen fè biznis ansanm avèk yo, lòt twa yo, sa selon de rechèch pa m, ke moun di konsa yo pa ta vle frekante yo pou fè biznis ansanm avèk yo. Men ou menm, si w gentan gen kanè bank ou ansanm avèk yo, ou pa gen pwoblèm, ou pa bezwen enkyete w. Si ou gen pwoblèm ansanm avèk yo, jis rele yo, e si yo pa rezoud pwoblèm nan, ou gen opsyon pou ale nan lòt bank, ou ka toujou fèmen kanè ou, si se yon pwoblèm yo pa ka rezoud pou ou, e ou kontinye ap gen menm pwoblèm nan, ou kapab fèmen kanè a, sa p ap afekte kredi ou, ok, se si ou fèmen kredi kat, then w ap gen, li kapab afekte kredi ou, men si ou gen pwoblèm avèk yon kanè bank, e bank lan li menm li pa ka ba ou solisyon pou pwoblèm nan, ou gen opòtinite pou ou menm ou fèmen kanè a e ouvri yon lòt kanè. Again, sa se opinyon pa m, sa se eksperyans pa m avèk rechèch m fè. So, maybe ou menm ou ka gen yon lòt eksperyans, mwen menm tou m ka gen yon lòt eksperyans. So, tout moun gen eksperyans pa yo, tout moun genyen fason pa yo ke yo menm yo wè akomodasyon bon pou yo, but mwen menm, m te travay nan konpayi customer service, nan credit card, mwen menm mwen konnen lè yon moun li menm li pale avè w byen, lè yon moun rezoud pwoblèm ou, e lè yon moun li menm li pa sou pale. Sometimes ou rele moun yo nan telefòn, ou kapab santi nan vwa yo ke yo pa vle ede w, or whatever. So, anyway, sa se pwoblèm bank sa yo, se ke anpil nan yo ap vòlè kòb, anpil nan yo ap fè kanè san otorizasyon. So, epi moun k ap pale avèk moun yo nan telefòn yo, pa byen pale ansanm avèk yo. Sa k fè li enpòtan pou konn kijan w ap pale avèk moun, espesyalman si w ap fè biznis, ok? So, mèsi dèske ou te pran tan pou te gade ti videyo sa. Pa bliye abòne e pataje videyo sa avèk yon moun. E m ap wè ou pwochèn fwa. Bye! Damn.